salye tout moun an jeneral, ou menm k ap gade videyo sa. M ap salye ou. E jodi a nou pral montre w kòman ou kapab fè echanj abòne avèk yon zanmi pou YouTube pa pran abòne sa yo. Sè dènye tan se sa, se pwoblèm sa anpil moun ap jwenn kote ke yo fin fè yon abòne avèk yon zanmi, yo panse se zanmi an ki pran abòne a back, non, se pa zanmi an ki pran l back, se YouTube ki pran abòne yo back, ok. Sa vle di ke pwoblèm sa li lye avèk sekirite YouTube mete sou, li lye avèk sekirite YouTube mete sou aplikasyon an pou l kapab kontwole tout fo kont, tout sa ki pa bon, tout kont ki endezirab ki sou chanèl la. Ki sa YouTube fè? Li gen yon seri de bann algorit li mete an plas pou kontwole, pou l kapab kontwole tout moun k ap abòne yo, e ki sa w fè, ki sa w fè, èske se fo kont ou fè oubyen bon kont. So, li mete yon sistèm de algorit ki la pou li kontwole, ki sa, èske abòne yo bon ou pa. Rete swiv videyo a, nou pral gade kòman ou kapab fè echanj abòne a. Lè w ap fè echanj abòne avèk moun nan, ki sa w ap fè? W ap jis mande moun nan pou l fè echanj. W ap mande moun nan konbyen l ap fè, si se 4, 5, 6, sa va depan de kantite moun nan ap fè a. L ap fè li ansanm avèk ou, l ap voye di w, l ap fè tan, ok, l ap fè tan. Epi lè moun nan fini, li fin di w konbyen l ap fè, premye bagay pou nou fè, mande moun nan pou l voye non kont YouTube li a pou ou. Piga nou fè l avèk link. Ok? Piga nou fè echanj lan avèk link. Lè w voye link lan bay zanmi, zanmi an voye link lan ba ou pou fè echanj lan avèk zanmi an ou voye se link lan. Men ki pwoblèm li pral bay. Avèk link lan, YouTube gen yon seri bann kontwòl li mete. YouTube pa tèlman renmen pou w ap fè pwomosyon pou chanèl la. Li vle se li pou w peye oubyen li menm ki pou algorit nan ki pou mete chanèl ou a an avans. Ou menm lè konsa ou pran ou pran ou pran link lan, w ap pataje l. YouTube imedyatman se at link lan ou moute sou li, li gentan idantifye se at link lan ou moute sou li. Yon fwa ke w fin abòne avèk link lan yo te voye ba ou an, li gen anpil chans pou l pa kenbe abòne sa yo. Ok, se sak fè nou ka wè lè nou fin fè yon 10 abòne, apre yon 30 minit, yon inèdtan, nou wè nou pa rete anyen ditou. Se YouTube, lè algorit lan pase, l ap fè travay li, l ap netwaye tout sa l te wè ki te vini pa kont yo, ki te link ki te vin jwenn li sou YouTube la, l ap delete yo. Si l wè w pa t pran tan pou te gade videyo a, l ap delete yo. Gon dal prensip depi w pa t respekte yo, l ap delete abòne sa yo. Ok, kounye a la, Ou menm kisa w ap fè? Lè moun nan voye l pou ou, jan ke m di w lan, w ap mande l konbyen. Lè w fin mande l konbyen, pa voye link silvouplè. Pa voye link lan bay moun nan. E di moun nan w pa bezwen link. Moun nan ap ekri non an pou ou. Oubyen l ap fè screenshot. Ban m montre w sa l ap fè. N ale la. Nou prale sou YouTube. Nou prale sou YouTube la. Ya, men sa n ap fè an premye. Nou prale, n ap monte l la. Aplikasyon ap pran ti tan pou l monte. Ok, nou prale. N ap monte. Nou prale, n ap klike nan ti onglè a. Ok, nou prale nan votre chaîne. Lè li rive nan votre chaîne, enfòmasyon paj ou a ap monte. Lè enfòmasyon paj la monte konsa, jan w wè l la, w ap fè screenshot lan. Ban m montre n. M fè screenshot lan. Epi lè m fin fè screenshot lan, m prale avèk li kote zanmi sa ki mande m fè abòne a. Ok. M pral jwenn zanmi an. Ok. Nou wè la, zanmi an voye link lan ban mwen. M pral di zanmi an, se pa at link m ap fè l. Non. Non. Se pa link. Se pa link lan mwen bezwen. Se pito non chanèl la. Ok. Se pito non chanèl la. Oubyen, ok. Fè screenshot chanèl la pou mwen. Konsa. Epi m pral voye foto sa ke m te fè a, m ap voye l pou li. Ok. Yes. Ou wè l? Men enfòmasyon l ap bezwen an. Ok. M voye l ba li. Si nèg la aksepte l konsa. Ok. Si l aksepte l, epi l prale, l ap chache sou YouTube, l ap jwenn non an, epi l ap wè ki logo m mete, epi l pral fè abòne avè m. Premyèman, moun nan, lè l fin pran non an, l al sou YouTube, li jwenn ou, fè kondisyon avèk li pou l ba w 3 minit. Mwen, m pa, se 3 minit ke m itilize, se 3 minit ki ban m rezilta, 3 minit. Ok? L ap gade l 3 minit. Li p ap ni avanse l, li p ap ni avanse l pou l fè screenshot ba ou, l ap abòne, l ap anrejistre. An m montre n tout sa, l ap abòne, l ap anrejistre, epi l ap like videyo a, epi l ap fè 3 minit an plen pou l gade videyo a. Ok, ban m montre nou. La, ban m pran egzanp avèk channel sa. Ok. Men sa moun nan pral fè pou ou. L ap abòne, nou wè l. M abòne. M anrejistre. M anrejistre. Nou wè, m like. Sa vle di ke, epi moun nan ap rete pandan 3 minit. L ap rete fè 3 minit sou li ap gade l. Lè l fin fè 3 minit l ap gade l, l ap fè screenshot nan pou l voye ba ou, pou l montre ou ke li te fè travay la byen. Lè ke w ap fè abòne ak moun nan, egzije l sa, egzije l sa, piga pa aksepte pou l avanse videyo a, di l sa, epi egzije l pou l ke fè 3 minit ap gade videyo a nòmalman. Nan sans sa, YouTube pa gen dwa pran abòne w. Ou menm ki potko konnen, fin eseye teknik sa, fin gade l, lè fini, vin anba videyo a, kite kòmantè pou mwen, ok, kite kòmantè pou mwen, di m kòman sa mache. Sa ap mache kòrèkteman zanmi, al distrè w, ou menm tou si w ta bezwen fè echanj abòne ou kapab toujou mande m fè sa, ok, mande m m ap fè echanj avè w e w ap wè abòne w yo pa janm deplase, YouTube pa gen dwa pran abòne w yo, paske ou montre algorit nan ke ou fè travay la nòmalman, li p ap ka pran abòne sa ou fè a pou l voye bay, pou l mete l an poubèl, paske gen anpil nèg ki pran plezi yo, yo pa gen tan. E m ap di nou tou, fòk nou gen tan, fòk nou gen ase de tan. Depi moun nan pa gen, depi moun nan prese, jis di l, monchè, lè w gen tan, n a fè echanj abòne. Si w pa gen tan, tann lè w gen tan n a fè echanj abòne. Paske fò w fè 3 minit, si w ap, pa egzanp, si n ap pataje, si n ap fè echanj 10 abòne, omwen pou pi piti, fòk nèg la ban mwen 30 minit nan tan l. Si l pa ka ba w 30 minit sa an plen, li gon lòt bagay li gen pou l regle, ke l al fè l, lè la disponib, n a fè abòne. Epi nan teknik sa, pa gen rapidite. Se ale chita sou videyo a, fè 3 minit ap gade l, lè w fin fè 3 minit lan, ou fè screenshot lan, voye bay moun nan, montre l ou te fè 3 minit, epi lapè. Sa vle di la ou pa gen yon grenn abòne ou pral pèdi, anyen, anyen. Si w pèdi abòne, mesye, voye manda ban mwen. Si n pèdi abòne, voye manda ban mwen. E si nou wè teknik lan, depi n fin eseye l, li mache, ekri m, di m, zanmi m, bon bagay. Ou konprann? So, pa gen ipokrizi nan bagay yo, mesye, pa gen egoyis. M aprann li, m konnen l, mwen eseye l, li mache, m pataje l avèk nou, mesye. Nou menm fin eseye l, epi vin di m sa k tonbe. Bon bagay.